fenomèn k ap devlope isit la ann Ayiti, sesi fenomèn sa la lontan. Men anpil nan nou wè l, anpil nan nou inyore l, anpil nan nou fè peu de cas de sa. Men nou tout konnen l, se pousyè fatra. Nan mwens ke 5 an ankò, anpil Ayisyen pral kòmanse pa gen de gran maladi nan vwa respiratwa yo ansanm avèk, ki kapab menm debouche ansanm avèk kansè. Sa k fè sa? Nou imajine nou, pousyè nan lari an, lè w soti, ou ka soti ansanm avèk yon rad blan, lè w tounen rad lan nwa, rad lan jòn depandamman de ki sa k genyen nan pousyè lan. Èske se pousyè chabon, èske se pousyè sal sal, depandamman. Sa ki pi mal lan, si nou pa mete kachne menm, tout pousyè sa yo nou inale yo, n ap pale, lè nou soti nan lari, nou vale yo, e nou manje nan lari, nou manje yo. Nan pousyè lan, nou jwenn yon pakèt bagay ladan l. Nou jwenn krache, krache moun ki malad, krache moun ki pa malad, lè m pale de malad, tankou krache moun ki tibèkile e krache moun ki pa tibèkile. Nou jwenn moun ki anrime, ki voye rim yo nan lari. Nou jwenn nan pousyè lan osi de moun ki twalèt nan sachè oubyen ki twalèt nan lari an, ki lage twalèt lan. Nou jwenn twalèt moun, twalèt bèt. E sesi tout nan pousyè lan, nou pa gen pèsòn ki epanye. Nou inale yo, nou respire yo, nou vale yo, nou manje yo. Yo tout fè yon sèl ansanm avèk pousyè lan. E dezyèmman, pyès Ayisyen pa gen kote pou yo jete fatra. Fatra, yo jete yo nan lari an. Lè fatra monte gwo pil, sa yo fè, yo boule fatra yo. Kote y ap boule fatra yo, gen moun ki chita la k ap vann, gen moun ki chita la k ap fè biznis kèlkonk, gen moun ki chita la k ap manje, gen moun se devan kay yo, gen moun ki ap pase. E tout moun sa yo, yo chak ap inale, yo chak ap absòbe, yo chak ap manje yon pati nan fatra. Wi, se byen domaj, men verite a sonnen mal. Lè Donald Trump te di ke Ayisyen manje twalèt, li te fè mal, men se vre. Èske nou kesyone tèt nou konbyen fwa nou soti nan lari an, lè nou antre nou pa santi nou byen, nou pa janm kesyone tèt nou poukisa? Men wi, fatra, pousyè yo, tout se mikwòb ki ap detwi ògàn nou. Wi, Bondye te fè kò nou avèk tout sistèm de defans li. Men arive a yon sèten moman, lòske nou rete nan yon sitiyasyon ki pèmanan, nou pa janm chanje, sistèm nan pral afebli. E se sa ke m pral devlope nan videyo an. Bondye fè sistèm nou, li fè kò nou pou kapab pwoteje kont tout vye bagay sa yo. Men chak jou nou leve, nou pran pousyè, nou pran fatra, nou manje, nou respire, nou absòbe, nou fè tout avèk yo. Gon moman, sistèm nan ap rive l ap afebli. Sistèm nan ap abitye avèk yo, l ap afebli. Nou ka wè nan moman gon fenomèn ti fyèv. Jodi an gen fyèv lan, demen l pase, aprè demen l tounen pi rèd. Li pase, l tounen pi rèd. Ou ka soti nan lari an, ou soti byen pwòp. Rive w rive w gentan gen tous ou gen rim ou gen tout kalte maladi. Se de sa yo ke nou pral pale jodi. Ke m te di l nan kòmansman videyo an, nou pral pale de yon fenomèn ki ap evolye an Ayiti, a savwa polisyon de lè, pousyè, fatra, eksetera. Ki konsekans tout bagay sa yo pral genyen alavni sou kò moun? Mwen te di nou ke alavni anpil Ayisyen pral kòmanse pa genyen de grand maladi pilmonè ki ka menm abouti a de kansè. Maladi pilmonè sa yo pral pote non de maladi pilmonè anviwònmantal, paske se anviwònman ki pa bon, se anviwònman ki polye. Yo pral pwovoke avèk inalasyon tout vye dechè ke nou ap respire, ke nou ap absòbe, ke nou ap manje lòske nou soti nan lari an, e sesi menm lè nou lakay nou pou moun ki rete devan lari yo. Tankou pousyè, vapè, epi gaz nosif yo. Depandamman de tay patikil ke nou inale, depandamman de gwosè patikil sa, gen nan yo ki pral arive pyeje nan nen an, nan bwonch yo, e ki kapab atenn poumon yo. E lòske yo rive o nivo poumon an, gen kèk patikil ki ka disoud, jan m te di nou an ke Bondye fè òganis nou ansanm avèk tout sistèm de defans yo. e ki kapab absòbe nan sikilasyon sangin nan. Majorite patikil solid yo ki pa t disoud, yo pral elimine avèk defans òganis lan. Dieu soit loué, nou gen yon bon sistèm. Men, depandamman de gwosè lan, gen ki ap rete o nivo poumon yo, o nivo bwonch yo. Sa ki pral elimine pa defans lan, donk òganis lan ap debarase l de patikil sa yo. Genyen kèk patikil ki kapab blese poumon an, donk ka leze poumon an, tankou pousyè sereyal, pousyè koton, pwal zannimo. Donk, diferan tip de patikil sa yo, yo pral pwovoke de reyaksyon diferan nan òganis lan, paske yo se de patikil diferan, donk chak kapab prezante yon bagay diferan nan òganis lan. Pa egzanp, pwal zannimo yo, yo ka antrene de reyaksyon alèjik, yo ka bay sentòm tankou rim oubyen tankou yon ti sentòm tankou yon moun ki asmatik. Gen lòt ki ka pwovoke de reyaksyon alèjik. Genyen ki toksik pou selil ki nan vwa respiratwa yo e pou alveyòl yo, tankou pousyè, amyant, kwats, donk yo ka pwovoke de iritasyon o nivo poumon an e kapab al antrene yon sikatrizasyon. Dizon fibwoz pilmonè. Sitou lakay fimè yo, moun ki ap respire, tankou yo boule yon fatra epi plis tout moun chita la kòmsi de rien n'était, y ap respire fatra k ap boule a. Donk alalong moun sa yo gen yon risk pou yo kapab devlope yon kansè di poumon oubyen kansè de la plèv. Donk moun sa yo gen anpil risk pou yo kapab devlope de maladi pilmonè. E sa k fè maladi sa yo pote non de maladi pilmonè anviwònmantal. E maladi pilmonè anviwònmantal sa yo, kijan yo manifeste lòske moun nan li menm li gen yo? Yo pran de sentòm, yo manifeste pa de sentòm ki similè ansanm avèk lòt maladi pilmonè. Tankou moun nan gen yon difikilte pou l respire byen, moun nan te konn respire byen, byen pwòp, apre yon ti tan, moun nan wè l pa ka byen respire. Moun nan rete konsa l ap touse. Nou ka wè si nou fè eksperyans lan, nou fè yon jounen nan lari an, lè nou antre, pousyè ap tèlman ravaje nou, n ap wè nou gen ti rim, swa nou gon tous oubyen nou santi yon ti fyèv dan la sware. Moun nan ka gen osi dè doulè torasik. Moun nan sa nou konn di, oh, pwatrin fè mal la. Mwen pran tan pou m di nou ke nan mwens ke 5 an, paske se yon ekspozisyon ki pwolonje, se yon ekspozisyon ki pèmanan. Donk, sa ka pran dè mwa, dè zane pou aparisyon sentòm yo e pou aparisyon devlòpman maladi yo. Se sa k fè, nan moman, si dirijan yo te ka fè yon jan, yo fè wout yo, li t ap trè bon, li t ap trè benefik pou chak grenn Ayisyen e menm pou dirijan yo tou. An gwo, se sa ke mwen te vle devlope nan sijè jodi an. Mwen espere ke nou konprann sa mesaj ke m vle fè pase an. Donk, an Ayiti avèk pousyè, avèk fatra yo, fòk yon moun k ap soti, fòk ou fè trè atansyon. Se vre, anpil moun ap di pa gen kowona ankò, se si yo p ap met kach ne. Men lòske ou konnen ou pral fè yon zòn ki gen pousyè, ou pral fè yon zòn ki gen, yo toujou ap boule fatra, si ou te ka mache avè yon kach ne nan vizaj ou, li t ap mye pou ou. Paske yon ekspozisyon pwolonje, chak jou w ap fè zòn nan, w ap respire, w ap inale, w ap absòbe, e sesi. Lè nou lari an n ap pale, donk nou absòbe, nou vale yo. E nan fatra gen tout sòt de bagay, gen twalèt moun, twalèt bèt, gen krache moun ki te be, krache moun ki pa te be, gen rim, gen tout vye bagay nèt, bèt mouri, bèt santi, tout bagay nèt, moun mouri, moun santi. Donk nou wè a ki sa ke nou menm nou ekspoze, a ki maladi ke nou ekspoze a lavni. Donk se chak grenn nan nou ki ap viv an Ayiti ki pou fè prevansyon pou tèt nou, sitou nou pa gen yon dirijan k ap panse pou nou. So, mwen espere videyo sa ede. E pa bliye abone ansanm avèk chanèl lan e tann lòt videyo.